timoun, ke m pale w silvouplè? Sa w fout fè m w ap rele m nan? M pa ka rele w? Ou rekonèt mwen? E konsa yo ye bò isi a? Bon, m pral montre yo. Kè pa konn kiyès ki mwen menm nan. Chango chawa wi. Oh oh. Jenn fanm isit depi yo rele yo, yo toujou ap fè stil. Epi e konnen yo pa konn moun wi mesye. Yo genlè pa konn kiyès ki Chango Chawa. M a kwaze w pi devan tande, wa pa vini. M pa menm rekonèt ti gason an nan zòn nan menm non. Tonton m voye m. E menm non. Kounya tonton m voye m. Kareman ti gason an kanpe m li do konnen sou koze m te ye. M pral pot tonton m plent pou li. Se Yon pwoblèm mesye depi maten m voye Linda al yon bagay pou mwen an Linda pa janm vini. Bon ou pa pèdi Linda. Ou wè mwen menm lè l vin la apre midi an m pral moutre l kiyès ki mwen menm nan. Kounya si w wè sa la nan koza nèg li ye dèyè a la wi. Nan koza nèg li ye ou pa ka konn ki kote li ye. Men apre midi a mwen m ap moutre l kiyès ki mwen menm nan. Paske depi tann dat sa pou m voye Linda al yon bagay la pou mwen, l ap koute jèn gason k ap rele l patou kote. Bon li pa bezwen bat kò l. Mwen menm m ap met men. Tonton! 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 Ou manke fè m kouri wi. Bon m pa konn si w te la menm. Kote w te ye la? Bon tonton. Talè, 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 talè. Talè. Si m byen konprann, depi lè m voye w la, kote w te ye? Tonton, e pa fòt mwen non. Fòt kiyès? Fòt pa m? E pa fòt mwen tonton. Non fòt pa m. Pa gen pwoblèm avè w. E pa fòt ou, e fòt pa m. Paske e mwen ki te voye w. Non tonton. Sa k pase? Pandan se tan w voye m al achte yon bagay deyò a epi m wè yon jèn nonm ap pase, l ap rele m. M pa menm rekonèt ti gason an, premye fwa m wè l nan zòn nan. Epi tou l twouve l di m konsa tonton. O n ap rankontre pi devan. Sa w fè nan sa tonton? Talè, kote li, kote li la? Men m wè l kanpe bò lari a, m wè l ap fè makak, m wè l ap souke mouchwa, tout bagay, l ap fè anpil vye tenten wi tonton. Yon gwo nèg oubyen yon jenn timoun piti? Bon, jan m wè l la, m sanm wè l sanble a yon gwo nèg. Li pa yon timoun piti. Ou pa t al jwenn li? Non tonton, m pa t ale. Bon, premye fwa m wè l nan zòn nan tonton, pou m te li kouri ale konsa. Non, sa ka rive menm lè vre. M konnen se yon ti envalid li ye vrèman, men si yon moun rele w, si w wè se yon gwo moun, se pa yon timoun piti, bagay sa yo, yon vye malfektè sou wout la, li te ka rele w, ou te ka vini, ou te ka vin jwenn li. Petèt ou te ka pa t rete paske ou konnen nan moman yo kòman peyi a ye, peyi a fin degringole. Men tonton nan peyi pa bon sa, si yon moun al rele w, ou pa menm konn si se pa kidnape l pral kidnape w bagay sa yo. Fò w fè pridan tonton. Non, sa pral depan, e pa bagay yon moun ap kidnape yon moun la, tou pre a la, nou la, gen moun la, bagay sa yo. Kidnape a menm pa anyen, kidnape moun, jan ke w panse a menm la, konsa atè a la, non monchè, ou te ka pase jwenn li alò w konnen. Pase nan moman kounye a la menm, peyi a trè di, bandi lage, e lè w rele, lè moun nan rele w ou pa vin jwenn li a, li ka mete yon pakèt panse nan tèt li, ou konprann? Li pral fè anpil de seri de bagay. Wi, paske moun nan ap konnen se kòmsi w gade sou aparans, ou jis sous-estime l, men li pa bon konsa, ou konprann? E ou te ka fè yon ti pale avè l, ou te ka mande l menm ki moun li ye, petèt li dwa se yon fanmi w, li dwa se yon moun pa w, se yon moun ki rekonèt ou, ou konprann? Men tonton, l pa ka jis pran m pou l di m n ap rankontre pi devan, se tou fanmi m pa kwè l t ap di sa tonton. N ap rankontre pi devan? Wi, li di m n ap rankontre pi devan tonton. Ou panse si se tou fanmi m li t ap janm di m sa konsa? Kèt ah! Gon ti malfektè dèyè m kwè e pa li menm, ou pa rekonèt li? M pa rekonèt li, genlè l sanble e li, m pa rekonèt li non tonton. Non gon ti malfektè k ret dèyè a wi, ki toujou kanpe, ki toujou ak yon valiz, men toujou gen mouchwa wouj li, bagay sa yo tou ap fè yon seri de makak. Konsa m wè l, m wè l ak yon gwo valiz nan do l, epi tou mouchwa l kenbe nan men l, ap fè je ak sèl bò lari an. Enben ok, ya, ya pa gen pwoblèm. Kote sa ou t ale pou mwen? Tonton, m rive deyò a epi m pa jwenn sa w te voye m achte an, m ba w kòb la. Kot kòb la? Ah non, men kite l nan pòch ou, w a ban mwen aprè. Ebyen ok tonton. Men pote l mwen, w a ban mwen lakay la paske m ap vini. Dakò tonton. Ebyen ok, ebyen m ap voye w ankò wi tonton. M pa konnen. Dakò. Pa kont, w ap vini paske mwen m gen yon bagay pou m vini dèyè a. Kote w te di m nan ye a? Kote w te di malfektè a? Wi. Menm nan mwen, l ap ba w yon komisyon pou mwen, tande. Dakò. Epi m a vin lakay. Ale, pa mize non. Dakò, cheri, mèsi. Dickens! Oh, Dickens! Wi. Ah, anfòm wi, baz. Ou poze, men? Byen, wi. Apre sa, men, poze w la, men. Wi, men. Apre sa, men, kòman w pran nouvèl lari a, men? Lari a pa bon menm. E vre, baz? Ditou. Wè. Lari a pa bon. Apre sa, pa pandan m ap pase nan wout la la, men. M wè yon ti dam, men. Yon ti sexy, men. Bagay sa yo, men. M wè l sanble avè w, men. Genlè e sa w, men. Non, monchè, li pa ka sè m. E vre? M pa gen ti sè, monchè. Serye? Wi, wi. Oh! Ah, monchè, men, m panse e sa w ye, men. Non, m pa gen ti sè, monchè. Oh, e di m ta pral di w la, men, pou ta lage l nan men mwen, bagay sa yo, paske m wè l sanble avè w anpil, men. M p ap ka lage l nan men w non, baz. E vre? Ou pral pran tèt ou, baz, m p ap ka lage l nan men w. Anben, sa l ye, pa chalè non, men. M p ap ka lage l nan men w. Anben baz, m pa pi rete non. N ap pale. Dakò. Alo? Wi. Kèt, e pa ti dam sa m te wè avantyè a menn. Kèt, w ap kite manzè wè m nan menn, bon m lage kò m. Kèt, èske l kite m pase? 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 E cheri m pale w. Woy, mesye sa yon gwo gogo ye. Sot wè m talè ou rele m pa vini kounya la. Ou lè w kole nan plen m nan kòmsi son mòpyon w ye. Woy. M pral moutre w. Moutre w. Lè nou wè moun nou pa janm konn moun, m pral moutre w sa k mwen renmen. Woy! Mesye a sanble rele m ankò. Ban m retounen kote l. Ou te rele m, mesye? Ou te rele m? Sof ke m nan de, m lè m tande w t ap rele m. Èske w te rele m? Woy, Jezi, souple Senyè. Woy, ou te rele m, mesye? Mesye, ou t ap rele m? Oh, Senyè. Ou te rele m, mesye? Ey, jennonm! Woy, mesye. Woy, m ap rele w, m ap pale avè w, ou pa ka okipe m. Kisa w di? Jis, m wè ou t ap rele m, m retounen vin kote w pou m mete. Mwen menm ki t ap rele w la? Wi. Non, lè m te rele w la pase wi. M pa t rele w ankò non. Oparavan m te rele w men pou moman la m pa rele w non. Sof ke ou rele m. Ou kapab di m sa w ap di m nan? Ou kapab fè di m. Se vre? Oh, sa k fè lè m te rele w oparavan ou pa t vini? Bon, m te jis wè w nan zòn nan epi m pa t tèlman rekonèt ou, konnen. Depi yon moun ap rele w, tan an pa bon. Fò w fè pridan paske peyi an pa bon. Se vre? Wi. Bon, just, m te wè w nan zòn nan, kòmsi m wè w se yon bèl timoun bagay sa yo. M te just rele w, men, ou konnen, depi w nan lavi, fò w pa janm souzestime moun, paske m rele w, sa k pou di w se pa yon pyèj ki te tann devan w pou m ta di w non, pa fè wout sa. Wè sa m a di w, m a di w sa jodi a, aprann pou lavi. Depi yon moun rele w, kòmsi nan zòn ou ye, yon moun rele w. Ou sipoze vin jwenn moun nan, menm si sa l ap di w la, ou ka tande l wi. Men si l pa fè w plezi, w ap jis vire do w ale. Men moun nan rele w, ou pa konn sa l ap di w, ou vire do w, w ap tchipe. Wi, sa sa vle di? Non, sof ke ou fè pou anpil bagay ou konnen. Menm si zòn nan se pou ou vrèman, men fò w fè pridan paske e pa tout moun w ap wè ki kanpe w sou wout ou pou w jis kanpe pou w ap pale avè l san ke w pa konnen l. Ok, m konprann, m konprann wi paske deja nan vye peyi sa, sitou pou Ayiti li ye la kounya, kidnapin lage patou pa la men Just, m rele w, ou te ka vin jwenn mwen, epi ou tande sa m ap di w la, epi si sa pa fè w plezi, w ale, men ou jis ap tchipe m, w ap trete m de mòpyon, bagay sa yo. Non, pa eseye fè sa ankò, paske, bon, mwen wè w kòm di w se yon bèl timoun, bagay sa yo. Sa k fè m te chwazi rele w, men pa t pou pyès anyen ankò non, ou konprann? Ebyen ok. Avan sa tou, mwen m se Chango Chawa. Bon, kòm pou la premyè fwa m wè w, m pa konn si sa deranje w. Si sa ap deranje w, si w ta di m jan w rele, silvouplè. Non pa m se Erlinda. M pa konn Ayiti, m pa konn kote w abite. Se Ayiti, Ayiti m ye. Ebyen ok. M ka gen nimewo w silteplè? Wi, m ka gen wi. Ok, mèsi. Yon lòt fwa m ka rele w? Wi, ou ka rele m. Ok. M ta swete ou pa janm fè sa ankò, sou-estime moun. Dakò cheri. Depi w wè moun, epi bye. Ok, bye bye. Yon lòt fwa? Wi. Dakò. Oh, sa va Naïli? Wi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Oh, kòman jounen an te ye pou ou bebe? Byen, gras a Dye. Mezanmi, m jwenn moun pa m nan cheri. E vre? Moun pa m nan. Hey, m jwenn moun pa m nan cheri. Kiyès? Pitit, m sot rankontre avèk yon ti gason la, yon si bèl gason pitit mwen. Li met yon kepi krèm nan tèt li, yon mayo wouj, epi tou la gwo bèk, m tande l konn son dyaspora pitit, konn tande gwo bagay. Yon ti gason bèl wotè a? Wi pitit, li menm pitit. Sa w di m la? Wi pitit mwen, lè maryaj ki pi bèl la l wè m l ap rele m, epi tou m te kòmanse ap fè l sou li, epi tou bagay sa yo. Mezanmi m vin santi m gon bagay ki frape m kounya m retounen m al jwenn li an pasan kounya la m retounen m al jwenn li kounya fè m fè bòn vire a tout sa m pa pran sa pou yon bagay serye m pran l pou yon blag epi tou m retounen al jwenn li pitit kote w tande sa m tonbe ap met pawòl. An ti nèg sa. Wi pitit m tonbe ap pale konn tande tonbe pale m menm ata menm nimewo m ba li pitit pou bagay yo ta fèt. An ti nèg sa. Wi pitit. E pa malfektè a.